Cheri mwen, mwen se papa Henry Christophe. Mwen retounen back nan lavi sa. Ayiti, mwen retounen. Please Ayiti, ban mwen chans, fè sa pou fè. Fè maji, fè vodou. W ap kenbe yo nan aksyon. Ayiti, chak jou mwen leve, yo la nan lavi mwen ap pisikite lavi mwen. Lè m ap dòmi, mwen pa ka leve kò mwen, kò mwen rete an sèl kote. M pa ka avanse, e toufe mwen y ap toufe mwen. Ayiti, lè m ap mache, yo ap pale nan zòrèy mwen. Yo ap fè mais, yo ap fè Freemasonry pou yo voye panse nan tèt mwen. Ayiti, yo la avè mwen, yo p ap janm kite mwen. Yo la ap pisikite tèt mwen, pisikite lavi mwen. Ayiti, mwen retounen. Mwen konn kisa pou m fè, pou m fè Ayiti gwo as an nasyon. Mwen konprann tèt mwen. Se ou menm ki pa konprann tèt ou Ayiti. Moun ayisyen k ap gade videyo sa, si w konnen moun ki fè maji, si w konnen moun ki fè vodou, si w konnen nenpòt moun ki nan gouvènman an, ki gen nenpòt fòs, fè bagay rive, pase nou retounen. Moun Frans sa yo, yo ap pèsekite cheri w Jean Jacques Dessalines. Mwen k ap pale avè w la, mwen se Henry Christophe. Ayiti cheri mwen, mwen se yon moun divine. Men mwen gen men, men mwen leve kontou men solèy la. Men mwen leve kontou men moun anlè nan nwit. Men menm ka pale avè solèy la. Kò mwen gen kò solèy lan sou li. M sezi lè m fè bagay konsa. Ou pa ka konprann mwen retounen. Ou pa ka mete tèt ou ansanm. Ayiti, mwen se misye. Mwen p ap janm kanpe goumen. Pase lè jou m fini, se men menm. Ou konprann? Lè m al dòmi, y ap toufe mwen, m ap mache, y ap pisikite lavi mwen. Ou konprann? So gen pou fè sa pou fè. M ap toujou fè sa pou m fè, pase lè jou m fini, konsa bagay ye. Ou konprann? Nou nik retounen. Ayiti, mete tèt ou ansanm. W ap konprann. Tout moun ki nan Ayiti kounya, se yo ki te leve goumen. Ni ou menm tou. It's just that e kounya nou retounen. Pou tout nasyon ap gen moun pa yo ap retounen tou. E kounya e pa nou li ye. E nou menm li ye. Moun blan sa yo, moun Frans sa yo, yo konprann si yo ap retounen anba e konsa Ayiti. Yo ap make sure nou pa rive. Nou pa janm vin gwo. Of course men m gwo, of course men m rich. Sa menm biznis m pral fè a m konnen m gentan rich deja. M konnen m ap gwo. But nan menm tan an, gen pou konprann pou tout sa nou fè pou ou. Gen pou fè yon bagay tou. Ou pa ka kite nou goumen si ou menm pa ka goumen pou nou tou. Ou pa ka mete tèt ou ansanm pou nou tou. Ou pa ka fè okenn bagay pou nou tou. Kounye a lè ou menm ale, e fòt ou li ye. Yo byen pran ou. Ou konprann? Men men pa ka kanpe goumen. Pase se mwen menm ki misye. Bon, m bezwen w mete tèt ou ansanm tou. Gen pou konprann sa. Moun blan sa yo, yo rayi w. Yo pa vle w nan lavi sa. Misye ka pisikite tèt mwen, misye ka pisikite lavi mwen. Ayiti cheri, gen lè m ap mache, gen lè m wè foto moun ayisyen. Jan misye panse de ou, jan misye wè ou, m sezi, w ap jwe avè mwen konsa. M sezi, w ap jwe avè Desalin konsa. M sezi, w ap jwe avè lidè ou konsa. Ayiti se yon peyi fou vre. Ayiti se yon peyi crazy vre. Kounye a w kite moun pa ou mouri, kounye a w ap kite lidè ou mouri. Nou retounen nou fèt fèt. Ou menm ki pou te konnen sa. Ou pa ka kite nou retounen nan lavi ki kraze, nan peyi ki pa ka mete tèt yo ansanm. Kounye a w ap ekspekte nou vin rich? Ayiti ou lucky m pa nan peyi Ayiti. M ka mete tèt mwen ansanm nan lòt peyi. But lè m retounen Ayiti, lè m fin fè sa pou fè, lè m fin ba ou kòb sa, m ap gade w, m ap di ou se yon moun sanwont. M ap di se men ki pou peye w 50 milyon pou fè sa pou fè konsa, pou tout sa m te fè pou ou. Ou pa ka mete tèt ou ansanm, ou panse bagay crazy, bagay fou. Anben Ayiti lè jan w fini ou panse de li konsa. Men menm, m ka vin gwo, m ap vin gwo, lè m fin vin gwo, men menm p ap nan pwoblèm. Bon m konprann sa. Misye nan tèt mwen an, moun blan sa yo k ap pèsekite lavi mwen yo, yo konprann. Yo bezwen w. E Ayiti yo te bezwen. Ayiti yo toujou bezwen. Ayiti, mete tèt ou ansanm. Pa aji kon tout moun crazy ok. Amerika konnen de lide pa yo wi. Moun Frans konnen de lide pa yo wi. Moun Chinese konnen de lide pa yo wi. Ou konprann sa? Moun Indonesia konprann de lide pa yo wi. Moun India konnen de lide pa yo wi. Kounye a moun sanwont Ayiti pa ka konn de lide pa yo? Pa ka mete tèt yo ansanm? Ayiti m ap siveye w chak jou w ap fè bagay mal. M pa ka bay manti, m ap fè w gwo, m ap fè w wè pa wè. Pandan jou an fini, m konprann se yon peyi sanwont. Ou pa ka menm love mwen, ou pa ka menm mete tèt ou ansanm. Ayiti, mwen se Christophe, mwen retounen. Oke sanwont, fè sa pou fè.